Bonsoir et bonjou tout zanmi YouTube mwen yo. Pa bliye ou sou chanèl paw la Sans Faute Music. Abòne avèk chanèl YouTube sa pa bliye abòne premye bagay pou fè an se abòne avèk chanèl YouTube la. Nou fè videyo chak jou nou met yon videyo sou YouTube. Nou pale de atis ayisyen e atis aletranje yo. Pa bliye zanmim abòne pou pa pèdi youn nan dènye videyo nou yo paske se chak jou nou fè sa. Nap pran yon ti poz nap retounen apre poz lan. Ok medam mesye mwen tounen apre poz lan. Jodi a m vin fè yon ti pale avè nou de Karol G e Anuel. Kote moun sa yo vle pwouve ke Romero e Juliette fè aparisyon nan mond lan la ankò, nan mond lanmou an. Kote ke Anuel avèk Karol G fè prèv ke yo renmen, yo pa renmen pou jwèt, yo renmen paske kè yo gide yo anvè lanmou. Anuel achte yon kay tou nèf, yon machin tou nèf pou ane 2021 pou madanm ni. E li fè madanm ni kado tout sa w konnen ke yon gason ka bay yon fanm pou yon ane. Li fè chanjman nan kay li, bon, e pa chanjman nan kay non, li achte yon kay tou nèf. Sa vle di tout bagay nan kay la nèf. Machin, kay, tout rad, tout bagay nèf. E Anuel di madanm ni, bon cheri, ou konn sa k pase? E nou posede tout bagay, nou gen lajan, nou se atis, m renmen w, ou renmen m. Fè m yon favè, ou ka fè yon pitit pou mwen. Bagay la t ap pale sou rezo sosyo yo, kote Facebook, Twitter, Instagram, kote moun yo t ap fè anpil kòmantè, te bezwen konnen èske sa ap fèt vre. An palan de fen ane 2019, epi moun yo kot Covid 19 la, an palan de kowona viris lan vin rantre, tout moun kòmanse rantre nan konfinman, karantèn, tout bagay sa yo. Epi ou konnen se Ozetazini moun sa yo ap viv. Pandansetan, li menm Karol G se yon Kolonbyèn li ye. E Anuel se yon Pòtoriken. E nan mond atis la yo menm yo kwaze. Bon, ou konnen depi w se atis, ou gen kòb, pa gen kote ou vle ale ou pa prale. Epi moun yo kwaze, moun yo damou, epi tout bagay ap fèt. Ebyen, se konfime ke Karol G ansent 3 mwa pou Anuel. Anpil moun sezi, anpil bri ap fè sou entènèt la, sou Instagram. M kwè ke anpil Ayisyen ki rekonèt atis sa yo kapab konnen sa ke m ap di an. E nou ka chache enfòmasyon tou, nou ka chache enfòmasyon de sa. E m swete ke nou kite kòmantè nou, se la ke m ap kite nou nan videyo a, kite kòmantè nou, pataje videyo a. Tchaw tchaw!